Florence L. Loutche siyen yon gwo kontra avèk yon gran chèn Hollywood. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki pataje, like, kòmante. Byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl DD Franzita. Florence L. Loutche fè yon gran pa ke anpil atis ayisyen ta renmen fè, se rive pile lakou Hollywood. Nou konnen depi w rive Hollywood, pòt sa k rele atis la ouvè pou ou, paske se la anpil gran atis chita, tankou ou ka kontra Beyoncé, ou ka kontra Cardi B, ou ka kontra pakèt lòt ankò. Ebyen, Florence L. Loutche debouche yon kontra avèk gran gran tèt sa yo, kote li gen pou l al ap patisipe nan yon seri epi nan yon emisyon kote anpil gran atis ladan. Ann al tande. Fame Studio. It's magic, baby. M pral kite w tande Lova Mix ki se youn nan pwomotè Florence, e Florence te pran tou pou l fè l parèt nan kèk bagay ki ap nan emisyon an, paske Lova Mix ap esplike jan lè moun yo ap filme, lè ap filme Florence, li te fè yon ti parèt. Florence foure tout fanmi li. E nou pral konnen, jan dènye pitit Florence nan Disney Channel, nou menm ki konn gade Disney Channel, nou te konn gade Hannah Montana, tout bagay sa yo se menm yon chèn konsa tou ki pral, ki pran pitit Florence lan, ti dènye a tou, li pral jwe nan Disney Channel, nou wè se gran bagay. Ann al koute Lova, apre sa, n a bay ide pa nou. Ann ale. Sezi epi m tou pran menm moman an. Epi kounye a la, se bon anglè k ap tonbe, se bagay serye k ap fèt. So, li te tèlman bèl, menm nan bar la, e kamera, gen nenpòt 3 oubyen 4 kamera nan bar la, kache anba bar la, moun k ap vini, y ap vin sèvi, aktivite k ap fèt, epi y ap rele nou, pase monte desann, kamera, e kamera sou, e ban m tou di nou, e pa sèl Florence non. Florence se atis la, men se tout fanmi Florence nèt, a tout fanmi mesye Dury. Sa vle di tout moun sa yo, chak moun sa yo gon kamera sou yo, chak moun sa yo gon microphone sou yo, e moun sa yo pa gen privacy. Sa vle di Florence nou te konnen an, e pa menm Florence ankò. Florence nou te konnen anvan an, e pa menm Florence lan ankò. Sa vle di, m oblije gon jan n ap pale. Moun sa yo depi yo annik leve pye yo, 2 kamera, 3 kamera gentan leve pye yo dèyè yo. Nenpòt sa yo pral fè, yo pa ka al la, al la, nenpòt moun y ap pale. Marlon vin pale avè m, kamera nan figi m, kamera nan figi l. Florence vin pale avè m, kamera nan figi l, kamera. Sa vle di y ap chache pou yo konnen kisa n ap pale, y ap chache zen an. Ou konprann sa m vle di w lan? So, that night, man, it was a great night. I had a good time. It was, gen anpil moun serye te anndan. Epi, m te oblije ale paske m te gen yon kominyon, yon private gig m te gen, m t ap fè yon kominyon, mwen menm ansanm avèk J-Beatz, m te oblije kite, m kite yon ti jan bonè, men m pa t kite tèlman twò bonè, m panse aprè m te kite a, yon 15, 20 minit, tout bagay te fini, paske tout bagay te gentan fini, se jis hangout ki te gen, y ap pran ti hangout, ti pale, m di a bon, m gentan ale. Sa vle di, nan demen si Dye ve ankò, konprann, bagay yo fèt, e priye pou Florence. Sa sèlman nou kapab fè, nou fyè de li, jis priye pou li paske nou konnen Florence se yon businesswoman li ye, li gen restoran, li gen taks, li gen bagay krèm li, li gen yon pakèt bagay l ap fè, li pa gen privacy. There's no privacy. Pa gen anyen Florence ap fè la kounya la, e kòmsi Florence siyen li bay vi l. Mesye Duré siyen li bay vi l. Menm timoun yo. And guess what? E ban m di nou, next moun ki pral atis la, lè m di w atis lan, m gentan tou wè l wi, next moun Disney pral rele la, Disney pral rele la pou pran nan timoun yo, se pi piti pitit Florence lan. The last one, dènye a. Paske kamera a renmen misye, misye enteresan, misye pale byen, ou konprann. So, pa etone nou, paske se jis pòt la ki ouvè. Men ou wè pòt la l ouvè gran pou tout moun kay, tout moun ka Florence. Pa etone nou si Gaël pete plafon tou, yo renmen Gaël anpil. So, nan demen, Baby an te gen pou l choute yon kò lakay li. Bèl, bon, m pa pral eksplike kisa k te pase, but trè bèl bagay, kamera sou Mesye Dire, jou pa Mesye Dire t ap fè lòbèy, fè bagay, bagay fèt. So, bagay yo, bagay yo bèl, bagay yo bèl, trè bèl bagay, e nou vrèman, nou vrèman, we made it. Nou kapab di ke we made it. Ou konprann? Us, Haitian. M pa pral di Flo Nation yo sèlman, Ayisyen yo. We made it. Paske show sa, yo pral pale de lòt bagay, y ap bring the Haitian culture, y ap the Haitian vibe. Ou konprann, moun sa yo, yo gon lòt zye sou yo, yo vann on lòt bagay, y ap vann on lòt imaj. Ou konprann sa m vle di w lan. So, e trè, trè, trè bèl bagay. E nan demen, y ap filme, yo fè jounen, jounen, jounen ap filme. Epi m pral ba nou istwa de foto sa. Se vrèman a felisite lè n wè yon Ayisyèn ap pran devan pou leve drapo a. E se ankò pi gran felisite pou Florence L. Louthier ki te vin, ki te sou Facebook lan, ki te parèt tankou nan yon bif e li te tou pwofite pran popilarite sa, li pike avè l lwen. Ok, kisa ki motive Florence petèt ki fè l jwenn kalte kontra sa? Lè yon moun di moun rive Hollywood se pa ti bagay piti. La pòt la ouvri pou ou. Ok? Pòt la ouvri pou ou. Sa se pou moun petèt ki pa byen enfòme pral vin di sa k Hollywood la. M konnen nou al enfòme anvan. Nenpòt moun ki jwenn chans nan, menm si se pou ta fè e se pou ta bale gran kote sa yo ou t ap pran l, paske menm moun k ap bale a ou byen peye yo, m pa bezwen di pou patisipe nan kalte bagay sa yo. Donk nou te wè avan yè, nan ti bout videyo, e paske videyo sa gen anpil mizik sou li, m pa, e ki fè m pa mete sou chanèl mwen pou dwa dotè, Florence te nan biznis li an, epi m te wè pakèt kameramann vre, pakèt blan ap filme tout sa l ap fè, sa vle di l ap patisipe nan yon gwo show, li, epi pitit li an pral patisipe nan Disney Channel. Donk se a felisite, bravo, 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 bravo. Li pa rete sèlman nan ti nan nivo, ti nivo Facebook anvan e pale anpil, men li pran lòt elan ke mwen panse k ap trè trè bon, e yon elan tou ke mwen panse k ap motive anpil lòt atis nan HMI lan, e kote l rive a li se Ayisyèn, n ap prezante Ayisyèn. Yon bagay mwen renmen e m tande Lova Mix di, se lè li di Florence antre tout fanmi li. Vwala, sa se yon bèl bagay. Lè w ap manje, ou pa bliye kote w soti, ou pa bliye rasin ou. Ou konprann? Donk, li pran yo, li leve avè yo, li antre avè yo, li prezante yo, li pa wont, paske li kòmanse rive nan nivo sa. Donk, n ap tann toujou paske Florence pa ko ka lage okenn ti bout videyo, paske se pa tèt li ap travay ankò, tout bagay blan gen prensip, sitou gran bagay sa yo, nenpòt ti bagay ou fè, yo entèdi w fè, ou fè l, yo ka tou eskli w de bagay lan, yo ka tou mete w deyò. Donk, se sa k fè nou pa jwenn daprè pwòch Florence yo, nou pa jwenn plis detay, nou pa jwenn li kou ap pale de sa, paske l pa ko gen dwa toutotan emisyon an pa ko soti, e toutotan seri a pa ko soti, li pa gen dwa ap pale de sa. Ou konprann Ayisyen, menm si l ta pale de sa an kreyòl, w ap jwenn gen de moun kanmenm ki ap tradui, ki ka pote plent, li p ap bon pou li. Se yon bèl, bèl, bèl bravo Florence, bravo Florence L. Loutche. Donk, se yon fanm ou wè k ap travay, e m renmen sa l fè a. Se pa yon moun ki te atis depi lontan, se yon moun ki te apèn yon bif fè l parèt, e li tou pwofite, li pa sèlman vle rete nan milye ayisyen avè l. Nou konprann? Donk se vrèman a felisite. Bon, m vrèman apresye sa. M ap tann, m ap tann paske yo di fò nou tann Florence pako ka lage anyen. Donk nou oblije tann. Lè nou wè Ayisyèn ap fè pwogrè, nou jis kontan pou li. Paske menm si w tande sa w tande, lè y ap pale y ap di se yon Ayisyèn. Donk m panse ke la y ap wè nou ka ofri kèk bagay tou. Ay, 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 m vrèman kontan. Epi m ap tann. Gen moun tou ki di konsa, sa pa anyen, men Hollywood se yon pil bagay, pa gen yon atis la, oubyen pa gen yon moun la. Ou ta tande yo di w, y ap fè w, y ap ba w chans, menm pou parèt nan Hollywood pou yo pran w, pou yo fè kòmsi avè w figiran, ou p ap kouri ale. Paske yo peye chè, paske se bagay kòmsi w kontra gran, a gran tèt, ou ka tou pran yon elan ki tou ouvè pakèt bèl opòtinite pou ou, pakèt bèl pòt pou ou. Ok? Sa e pou moun konnen k ap vin di w, se pa anyen yo. Enfòme nou anvan. Bon mezanmi, m vrèman kontan, pandan w ap tande ti zen sa, si w pako abòne, fè sa. M ap vini avèk yon lòt videyo sou sijè sa. Babay!